cheri. M ap vini, manmi. Ki bò w prale? M pral kot Solo. Ou pral kot Solo? Wi. Sa w pral fè? An, m pa m pral chèche nan men l. Ebyen, ou konnen fò w priye anvan w ale. Ah, manmi. Tande, se sa m konnen. Fò w priye pou w di Senyè a men w ap soti nan lari an. Ebyen, priye pou pitit ou, manmi. Ah, mwen pou priye pou ou pa ka priye? Ah, la Bible dit sauve-toi toi-même. Ah, manmi. Dieu d'amour, nou beni nou, Senyè Dye, nou di w mèsi pou jounen an. Men Sonia k ap soti, Senyè, m mande w tanpri, Papa, kenbe li, kouvri l, bare l, kache l nan lari a, epanye l de aksidan, de tout move rankont, Senyè. Tanpri, ou konnen nan lè sa l ap soti a, gen tout vye bagay k ap fèt, men m konnen ou di nan pawòl ou, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache du danger. Merci Seigneur, béni soit l'Éternel. Amen. Mèsi, manmi. Dakò. Bòn nuit. Mèsi. Demwazèl, vin pale w. Kòman fè w ap pase la, m chita la, ou pase konsa la, ou pa menm salye m? Son obligasyon. Se pa fòseman tout moun pou m wè pou m ap salye. Ou sipoze salye m, ou pa konn a kiyès w ap pale la? Kòman sa? Se anperè Francisco k ap pale avè w la. Anperè Desalin? E men w fèk vin bò isi a? Kite m tande mesye. M ap vin rele m anperè Desalin, anperè. Kòman? Kòman ou di bagay ou a? Anperè Francisco. Ah, ok. Ok, anperè Francisco. Kòman w pale? Bon, m ap pale avè w. Ou pa respekte moun bò isi a? Chache konn moun. Sa bò isi a gen ladan li gon mèt? Wi. Ebyen eskize m mèt peyi a, mèt bò isi a. M prese m pap ka rete. Ki bò w rete bò isi a la? Mesye, m prese, m a gentan pale avè w, silvouplè. Kijan w rele? Oh, apa n pa respekte. Pa gen pwoblèm. M ap kontre avè w. Oh, kote m pran la? Mesye a sanble yon malfektè deja. Hey, nèg bò isi sa yo mache a tout dyab yo. Mesye a genlè, mwen menm papa. Hey, bon m ale papa. Pou mesye sa pa vin devye m. Ah ah. Vin kay manbo Malin la mesye. Fòk ban m yon medikaman la. Manbo Malin, kote manbo Malin mesye? Kay la tèlman anpil. Manbo Malin. Kòman w fè antre nan kay isi? Ah, ou wè kay mwen manbo Malin. Men m pa t gen randevou avè w. Ah, yon ijan m gen la wi manbo Malin. Pa janm pa gen ijan. Sa w pote pou mwen, apwoch. M bezwen enpòtan, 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 manbo Malin, e sa k fè m vin kote w jodi a la. Pa di m ou tounen kote m pou menm bagay la non, pou sa m te ba ou a. Pou, fò l ajoute konnen, ou tonbe egzat. Ebyen, kòman w fè avè l menm? E manje w manje l, kòman l fè fini vit konsa? Aprè sa w te ban mwen an pa t menm anpil menm. Li pa t menm anpil menm, yon ti bagay tou piti. Ebyen, s on pèp, s on pèp ou sot vide? Ba yo anpil, ba yo anpil. A kondisyon, bat pou lè w ap atake pou se pa menm fanmi m yo ou atake, bat pou pa retire yon grenn cheve nan tèt yo. E se si yo fè yon bagay, vin kote m dabò, vin pote m plent. Mwen menm m a konn sa pou m fè. Enben oke, manbo Malin, ou pa bezwen enkyete w, m p ap atake fanmi w. Oh! M ta bezwen antrave. Haa! M byen kontan w konn sa. M te gen yon ti bagay la wi. E sa m konnen, sa m konnen. Ou wè sa m ap ba ou l? Ou konn kondisyon yo deja, pa kite lapli bare w avè l. Sinon w ap dead. Wi, manbo Malin. Mimi gason. Mèsi. Ooh, sa tèlman presye. A men ou pa angrese menm non. Fò w beni m wi. Ou la, ou la, ou la, ou gen foli malfektè. Manbo Malin, Bat pou se pa moun mwen yo ki viktim. Gad, li, yon ti ameriken, pa anpil non. T'inquiète, mon pote. Pwochèn fwa, si w pa gen lajan ankò pou peye, w a ban m yon vye flanbe. Sa w panse? E sa m konnen, e pa manbo Malin. Depi lontan m pa rayi w. Ou konnen m renmen nèg wouj. Ton pèlen. M ale, manman. Vin fè ti bo mwen ti wouj. Ton pèlen. Lè m vini. Ou konn sa m peze? M pa ta renmen pou w nan maji non, m vle pou w an reyalite. Pou w tonbe damou. An pasan m pa rayi non.